Bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv e gade videyo a ansanm avè m. So, let's go! Videyo jodi a se men kòman pou byen souse berejèn, pou byen souse zozo, peni yon gason pou fè gason sa voye rapid rapid. Nou konnen gen fanm ki pa twò smat pou yo fè gason voye nan ti bèf. Gen fanm ki pa vrèman konn fè gason voye nan ti bèf. Ebyen jodi a m pote video sa pou nou kap vrèman, vrèman ede nou ok mes amours. So, nou kapab wè ke mwen akonpanye avèk yon konkonm, ok. Mwen akonpanye avèk yon konkonm, se avèl mwen pral moutre nou kòman pou nou souse berejèn, zozo, peni yon gason pou nou fè gason sa voye rapid rapid. E si ou bezwen konnen èske gason sa ap twonpe w ebyen jan m di w pou fèl la. Se konsa pou fèl paske gason sa lap tou depale, lap tou di w cheri men konbyen fi mwen genyen sou ou, cheri mwen pap twonpe w, cheri men bous lan la ou mèt al pran, pran kantite kòb ou vle paske gason sa ap depale nan ti bèf sa ke mwen pral moutre w kòman pou fèl la. Anpil fanm dèfwa lè yo ap fè ti bèf, yo pa vrèman konnen kòman pou yo fèl. So, dezole mes amours, si m te ka vini ansanm avèk fo peni an sa yo rele kòmsi zozo a, m tap vini ansanm avèl pou nou nan video a pou m moutre nou. Men dezole m pap ka pote l nan video a, ou konprann, pou YouTube, men map moutre nou l ansanm avèk sa, kòman nou ka fè. Premyèman, nou genyen peni an konsa, nou genyen zozo a konsa, epi tou 2 boul grenn yo anba. 2 boul grenn yo anba mes amours. Lè nou ap fè ti bèf la, lè nou ap souse zozo gason an, fòk nou souse 2 boul grenn yo tou. Pa bliye, e dechay la, bagay kòmsi ki pou fè gason an vini an, se nan 2 boul grenn yo l gonfle. Ebyen, lè w ap souse 2 boul grenn sa yo, an menm tan w ap gagari 2 boul grenn sa yo, w ap antre yo anndan gòj ou, an menm tan tou, fòk ou ap pase dwèt ou, fòk ou ap pase men w nan berejèn gason an pou w ap fè l konsa. Le moman ou ap niche, w ap souse 2 boul grenn yo, w ap gagari 2 boul grenn yo anndan gagann ou, fòk ou ap fè berejèn gason an konsa. Fè berejèn gason an konsa jis pou w ka ede l. Oubyen si ou pa ka fè l nan moman, si se, si w pa fè l nan moman, pran men an, depoze l sou pwent tete gason an. Woule pwent tete gason an. Sa ap ede gason an, sa ap eksite gason an pou li vini rapid rapid. Ebyen lè w fini nan 2 boul grenn yo, nou wè zip. Zip ki nan mitan 2 boul grenn nan, ti tras ki konsa, pase lang ou, pase lang ou ladan, niche l. Men se gason ki pwòp, gason ki pap kite pil, gason ki pap kite pil plim nan devan yo. Gen gason, lè w wè fanm ap fè ti bèf pou yo, depi yo pase pa anba, fanm nan pa ka gagari boul grenn yo pase boul grenn yo gen twòp plim, plim yo, plim yo kòmsi jennen moun nan li vin pa ka fèl jan poul ta fèl la pou ou. Mesye yo fòk nou retire plim nan boul grenn nou. E sesi nou konnen plim ki anba yo sitou nan boul grenn yo, yo on ti jan pa bèl, yo on ti jan pa fin oke menm jan avèk plim ki sou do po koko a oubyen plim ki sou do po koko boul grenn nan. Ann di l konsa, m di po do koko, n ap konprann. So mes amours se jan m di nou an. Netwaye boul grenn nou mesye yo si nou bezwen medam yo gagari boul grenn yo anndan bouch nou ok. Apre, lè medam yo fin gaga, lè medam yo fin gagari, lè medam yo fin pase lang yo nan zip lan, medam yo ap niche zozo a. Kounye a la, medam yo pral pase nan berejèn nan. Lè w ap pase nan berejèn nan, ou pa kouri kagari, ou pa kouri gagari berejèn nan nan gagann ou non. Fòk ou souse l, wè li? Niche l, souse berejèn nan, admire berejèn nan. Admire berejèn nan, souse berejèn nan, manyen berejèn nan, bo berejèn nan, bobo berejèn nan avan nou gagari l, pa annik rete konsa n kouri gagari l. Fò nou karese zozo a, se menm jan nou t ap karese gason an, nou kòmanse nan pwent tete, nou pase nan zòrèy, ebyen fòk nou karese zozo gason an. Ou pa kouri gagari l, menm jan m toujou di gason yo tou, lè yo pral plumen yon fi, lè yo pral konyen yon fi, yo pa sipoze gentan lage fi an sou kabann epi pou y al penetre. renmen fi an. Fòk yo karese fi an jiskaske yo fè fi an voye. Ebyen se menm jan pou gason an, se menm jan pou zozo gason an. Fòk ou karese zozo a, fòk ou bobo zozo a, fòk ou niche zozo a, pou zozo a ka vin bay ti dlo a, ti dlo a. La, zozo a kòmanse swente. Zozo a kòmanse mouye, zozo a kòmanse swente. Lè w wè zozo kòmanse swente, zozo kòmanse mouye nan men w, ebyen la kounya se la ou pral gagari zozo a nan gagann ou. Ebyen jan m di nou an w ap gagari l, ou kòmanse gagari peni an nan gagann ou. Ou kòmanse wè li? Ou kòmanse wè li? Ou wè tèt la timoun? Ou wè tèt la? Sitou gason ki tou kale yo. Gason ki tou kale yo. Ebyen li bon pou nou medam, pou nou ap wè li? Wè? Ou niche ti tèt la avan. Ou niche ti tèt la, ou souse l. Ou souse l, ou pase lang, wè li? Ou souse l, wè li? Hein? W ap prale konsa. Apre, ou gagari. Apre, ou gagari bagay la nan gagann ou. Ou gagari l, ou gagari l, a nivo ke ou kapab. Mwen pa di nou pou nou gagari l, pou nou vomi, non. Gagari l a mezi ke nou kapab. Ou gagari l nan gagann ou, gagari l, epi lè w ap gagari l la, make sure ke pou dan w pa pase sou zozo gason an, pou pa fè gason an fè mal, pou pa fè zozo gason an fè mal, pou pa blese zozo gason an, ok? Fè li byen, make sure ke nou fè li byen. N ap gagari, n ap gagari, n ap gagari. Lè w santi zozo a pral rive nan lalwèt ou, ou anvi vomi, w ap retire zozo, W ap kòmanse ap niche zozo. W ap gagari boul grenn yo, w ap niche boul grenn yo, w ap souse boul grenn yo. Chache pwen sansib gason an. Epi, lè n ap fè bagay yo, lè nou ap fè bagay yo, chanje yo. Imajine w, ou pa ka di m konsa pou w ap fè ti bèf pou mari w, pou w ap souse grenn mari w, pou w ap souse de boul grenn yo, zozo yo, pou w pa gen yon ti glas, pou w pa gen yon ti glas pengwen, pou w ap pase nan de boul grenn gason yo. Imajine w, glas la anndan bouch ou epitou de boul grenn gason anndan bouch ou an menm tan. De boul grenn gason an nan bouch ou an menm tan pandan glas la anndan bouch ou. W a imajine w kòman gason sa santi l. Li santi yon vayb e glas la ap ede w tou pou gason sa voye rapid, rapid. Epi tou, ou pa ka di m konsa, w ap souse zozo mari w, w ap souse zozo mari w, ou pa janm chanje bagay yo. Se achte ti kremas, achte ti krèm, mete nan tèt zozo gason an, vide nan tèt zozo gason an, epi tou souse. Souse pandan, tande m wi, pandan ou fin mete ti kremas lan, ou fin mete krèm nan whatever sa l ye a, nan tèt bwa gason an pou l ap koule konsa, epi ou menm bouch ou ap ranmase. Lè bouch ou fin ranmase, ou souse l, epi ou al bo gason an. Ou al bo gason an. Ou lage rès yo nan bouch gason an. Bèl vibe, bèl plezi. Ou pa ka di m konsa pou w ap fè ti bèf pou mari w, pou w ap souse zozo mari w, chak tan se souse senp konsa. Fò nou met ti kremas, ti krèm, tout bagay ki egziste kòmsi pou nou fè plumen an gen vibe, pou nou fè ti bèf la gen vibe, se ajoute l, depi w pa mete piman, ou pa mete kòmsi, ou pa mete bagay ki ap deranje nou, Se fè ba yo nouvo, fè ba yo bèl, fè ba yo pi nice, fè ba yo pi bagay, paske gason sa ap renmen sa yo, gason sa ap renmen sa, wa imajine w, si gason an al rankontre yon lòt fanm, fanm nan ap fè ti bèf pou li trè senp, l ap vin ap reflechi avèk madanm ni, avèk mennaj li, ki konn fè ti bèf la pou li trè byen, l ap wè fi an se pa anyen l ap regle sou zozo l, l ap wè fi an se pa anyen l ap fè sou zozo l. Ebyen mes amours se janm di nou an, ajoute ti krèm, ajoute ti kremas pou nou ka fè vibe plumen an pi dous. Ok mes amours, ok ajoute ti glas pou nou fè bagay la pi bon, pi dous e pou l gen plis vibe. So mes amours janm di nou an. M pa fè video a twò long, se la map mete fen avèk video a. Si w te renmen video a, pa bliye bay video a yon like, abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen ou pap regrèt. So nap wè nan yon pi bèl, pi bèl video. M te vle fè yon video kounya pou nou wi, men m vrèman fatige, nou kapab wè kòmsi map pale, map detone nan sa ke map di an. So, pa enkyete nou. M ap pote video pou nou, m ap pote bagay pou nou, so ede m pataje paske gen bagay, m gen bagay nan tèt la, m ap pote tout sa, tout ide m genyen yo, tout rechèch ke mwen fè yo, m ap pote tout pou nou mes amours. So, bye bye bizou, n ap wè nan lòt pi bèl, pi bèl video. Bye bye bizou.